Hey, kòman nou ye? E kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen pou m vin swete nou jwaye Nwèl jodi a. E nou konnen bagay yo deja. Donk, chak okazyon kanmenm, nou pran ti plezi pou nou vin swete nou, pou nou vin di nou, pou nou vin pale avè nou. E jodi a, m ap swete nou jwaye Nwèl. E se la Nwèl. E jan m toujou di l, malgre sitiyasyon peyi a, malgre sitiyasyon peyi a, men nou menm, nou pran le swen kanmenm pou nou vin swete nou jwaye Nwèl, paske se moman fèt, moman pataj, e nou konnen kòman lakay ye nan moman la. Lakay m pa kwè genyen fèt, m pa konn moun k al fete, e m pa kwè genyen fèt, pa yon moman, pa gen oken, m pa wè anyen ki ranpli vrèman, m pa wè anyen ki disponib pou m ta di lakay yon moun pral fete. Donk, men nou menm, kanmenm, m pran le swen pou m di nou, pou m di jwaye Nwèl kanmenm, malgre sa avèk tristès, e pa gen kenn anvi pou moun swete moun lakay jwaye Nwèl, men, kòm se moman an, nou oblije kanmenm, e nou oblije pran ti tan sa a pou n di tout moun, zanmi, fanmi, jwaye Nwèl. Se yon moman kote pou tout moun ta kontan, men se kontrè. E lakay pa gen anyen vrèman pou yon nèg ta, pou moun ta di, yon nèg pral di jwaye Nwèl, pa gen anyen vrèman pou yon nèg ta al oze di yon moun bòn fèt. Li pa gen lye vrèman pou yon nèg ta di yon moun bòn fèt, e m pa wè l, e m pa wè l, m pa kwè l gon moun ki t ap, m pa t ap di pa t ap byenveni pou yon moun, men franchman, se avèk tristès nou menm n ap viv sitiyasyon peyi nou. Donk, mwen pa vrèman, m pa vrèman wè moman an pwopis. M pa vrèman wè se yon bon moman pou yon nèg ta di yon moun jwaye Nwèl Ayiti nan moman jan bagay yo ye la, se tris. E franchman, mwen menm, n ap fè l kanmenm, n ap di jwaye Nwèl a tout moun. N ap di tout moun kenbe fèm. Mwen menm, m pa vle di l jan tout moun konn di l lan. Kesyon mwen nèg ap di, ap di moun bon konba. Mwen menm, m pa wè l tankou s on konba, franchman. M pa wè l tankou s on konba, m wè se yon bagay. Paske chak ane, prèske, se toujou bon konba y ap di moun nan jwa, lè pou ta di moun nan jwaye Nwèl. Lè w ta di moun nan bòn ane, se toujou y ap di w pou di moun bon konba. Konbyen tan nou menm n ap mache di moun bon konba? Konbyen tan ankò n ap pral pran pou n ap di moun bon konba chak Nwèl, chak fen dane pou n ap di moun bon konba? Konbyen konba nou pral fè pou n delivre peyi sa? Yon peyi ki fin gate nan men nou, yon peyi ki fin pouri. Konbyen tan n ap pral rete ankò pou n ap di moun bon konba? Mwen m p ap oze di yon moun bon konba. E se toujou menm bagay yo, m kapab di depi apre kilè? Depi apre Duvalier, men plizoumwen apre Aristide, nan Aristide te gen kèk ti dekorasyon, kèk bèl ti bagay. Epi apre Aristide, depi apre Preval m ka di, paske Preval te gen kèk ti dekorasyon, kèk ti bagay tou. E n ap di moun bon konba. Chak ane n ap di moun bon konba, pou yon nèg fete Nwèl, pou yon nèg pataje avèk moun ou, avèk zanmi ou, fanmi, pou ap enjoy ou. Ou pa menm oze ka di ou pral enjoy, ou pral soti, ou pral fè nenpòt bagay. Donk, se yon peyi ki totalman an destriksyon, m ka di li an destriksyon, paske se detwi y ap detwi. M pran tan m jodi a, m t ap gade yon videyo, m pa konn si se Bèlè, si se Lasalin, ki kote l ye, pou n wè se dezèt, tout kay brile, pa gen moun, pa gen anyen, tout kay kraze, mesye, se pa serye. Donk, sa k fè mwen menm, m p ap janm kanpe m al di yon moun bon konba. Si m ka wè, si m ta di yon nèg bon konba, pou m ka wè Jovenel ap kanpe ap pale de kanaval nan sitiyasyon peyi sa ye a, mesye, donk se yon bagay tèt chaje. Nou wè, se kòmsi pa gen anyen vre nan peyi a, se kòmsi peyi a, se yon peyi k ap dirije, ki swa ki pa gen anyen. E. mwen menm kanmenm, jan Bosa Konbo ap di l la, se yon fèt li ye, se yon fèt de pataj. Nou ta byen renmen fete ansanm, an zanmi, an fanmi. Men franchman, kòmsi m wè se yon ensilt li ye pou ta va di yon moun Joyeux Noël, bòn fèt. Bon, pa Joyeux Noël ankò, pou ta di yon moun bòn fèt. E nan jan peyi sa ye la, se pa yon jwèt, se yon bagay tèt chaje. E donk, se pa, se enkwayab, se enkwayab. E m pa wè kijan yon nèg pral di l, m pa wè kijan yon nèg pral fè l. Paske li vrèman pa gen sans pou yon nèg al di yon moun bòn fèt an Ayiti jan sa ye la. Nan jan sa ye la, m pa wè yon nèg ka pral kanpe pou l al di yon moun bòn fèt. Donk, menm si nou wè m abiye an tonton Nwèl, menm si nou wè m ta fè tout sa m gen, ti dekorasyon, ti bagay, e ke mwen menm m ap fè, men moman an pa pwopis pou m ap di yon moun bòn fèt. M kab toujou di nou jwaye Nwèl, paske se yon fèt, se yon moman de pataj, se tou sa. Donk, mwen menm, m pran le swen kanmenm, mwen vle selebre moman an. Mwen vle selebre l paske se yon moman de fèt ke l ye. E menm si bagay yo yon ti jan difisil vrèman, men nou pran le swen kanmenm pou nou kapab fè de nou menm, kòmsi m pran l jan l ye an, malgre sitiyasyon peyi a, paske tout sa w tande a, donk se yonn nan bagay ki plis preokipe yon nèg. Nenpòt kote w ye dan lemonn, depi w se yon Ayisyen, se yon bagay ki preokipe w, se sitiyasyon peyi w. Tout nèg ta byen anvi wè yo menm k ap desann nan peyi yo, al enjoy, al pran plezi nan fèt lan. Donk, sa vle di, e pa paske yon nèg pa nan peyi a pou di ke sitiyasyon peyi a pa afekte w. Tan ke w gen fanmi, menm si w pa ta gen okenn fanmi anba, mesye, m pa kache w di yon nèg ou pa ka pa afekte nan jan sitiyasyon peyi sa a ye la. Donk, se yon bagay ki vrèman, m ka di frape tout nèg, tout Ayisyen an jeneral. Se yon sitiyasyon ki bay anpil kè kase. Donk, chak jou w ap leve, se yon sèl nouvèl w ap tande, kidnapin, yo pran, yo kidnape sa, yo kidnape si. Donk, se yon bagay ki vrèman, vrèman ap fè nou mal, li fè nou mal anpil. Donk, men, lontan se sa k te konn chante, pito chak jou se te Nwèl, paske jan bagay la te bèl, e jan te konn gen pataj, jan tout moun te konn ap enjoy, jan tout moun te konn te gen kè kontan. Donk, se yon bagay ke tout moun te espere chak jou se te Nwèl. Lè yon nèg timoun, mesye, se yon bagay. Thank you, Tony. Thank you, my man. Merry Christmas, bro. One love. Donk, se yon bagay ki vrèman te konn wè ke nan yon moun ki te ti, yon nèg ki te timoun lontan. Se chak jou t ap mande pou l te Nwèl. Paske premye bagay la se ou wè ou menm ki pral resevwa kado. E pa menm kado ankò, se moman de fèt la, moman de pataj. Se sa k te konn gen nan peyi an, se sa k yon nèg te konn wè, ou te konn viv. Paske menm si ou te konn tande pale, lontan lè w timoun, ou konn jwenn ti kado pafwa vrèman, men sa k plis enpòtan pou se moman an, se moman de fèt, moman de jwa ki genyen, moman de pataj ki genyen antre zanmi, fanmi, tout moun. Donk, pou le moman, se vrèman pa yon bagay ki yon nèg ka di ke ou pa konn kilè w ap wè l ankò. Nou pa konn nan konbyen tan n a retwouve moman sa a, moman de pataj, moman de fèt ki genyen an. Donk nou pa konn nan konbyen tan ankò n a retwouve sa nan peyi an. Men, kanmenm, jan m di l lan, moman an difisil se vre. Bon, nou oblije di moun yo Joyeux Noël, men mwen m pa ka di bòn fèt. Joyeux Noël, Claudia. Thank you, sister. Joyeux Noël. Donk, m ap di l, se pa fasil vrèman pou ou wè yon nèg ka di yon moun bòn fèt. M prefere di Joyeux Noël, m pa pran l tankou se yon fèt. Paske lakay, jan lakay ye la nan moman la, li pa, mwen m pa gen, m pa vle di li pa fè sans, men mwen m pa wè mwen m ta pral di yon moun bòn fèt. Bòn fèt dan le sans ke moun yo pa ka fete. 1, moun yo pa gon kyetid despri, moun yo ap soti nan lari a, m pa menm kwè moun yo, tout moun se kouri soti pou wè kijan y a kouri antre. Donk moun yo soti ak tout pè. Dezyèmman, pa pa gen mwayen pou moun yo fete. Moun yo pa gen mwayen, pa gen kòb, pa gen anyen. Moun yo pa gen travay, pa gen anyen ditou. Pa gen okenn kondisyon ki reyini, okenn kondisyon pa reyini pou moun yo fete. Donk pa gen no way, pa gen okenn fason pou yon nèg kanpe pou al di yon moun joyeux Noël. Donk, pa di yon moun bòn fèt. M prefere di joyeux Noël dans le sens que c'est la Noël e tout moun ap fete kanmenm. Si tout moun ap fete Nwèl la, menm si m pa ka di nou joyeux Noël, men kanmenm, menm si m pa ka di nou bòn fèt, men kite m di nou joyeux Noël kanmenm, avèk tout sa ki genyen, tout pwoblèm ki genyen nan peyi sa. Donk, e vrèman, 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 pa gen, wi, sa avèk anpil perèz, Claudia jan di l la, moun yo lakay yo, yo pè, yo deyò, yo pè. Sa vle di pa gen okenn mwayen vrèman pou moun yo ta fete fèt la. Pa gen okenn mwayen pou moun yo ta fete l. Pa gen mwayen vrèman. Donk, men, jan m di l la, avèk tout sa k genyen yo kanmenm, m ap di moun yo joyeux Noël. Se moman an. Se yon moman pou moun yo t ap pataje, t ap pataje. Se yon moman pou tout moun t ap an zanmi, an fanmi, t ap fete ansanm, t ap pataje ansanm. Men, jan m di l la ankò, pa gen okenn kondisyon ki reyini nan peyi a. E pa gen kenn kondisyon ki reyini nan peyi a pou moun yo fete. Pa genyen, pa gen anyen menm. E pa sèlman yon moun ki pa gen mwayen pou fete a, non, ki pa ka fete. Se tout popilasyon ki pa ka fete. Kote gen mwayen, kote gen mwayen pou fete, sa vle di yon moun ki gen lajan, ou ta di ou ta pral fete, ou pa ka, ou pa ka fete. Sa vle di se pa yon bagay ki afekte yon kouch, ou di mwens ki afekte yon gwoup de moun, men de preferans se tout nasyon an ki afekte pa sa ki gen la kounye a la, pa moman sa la ke ki gen anpil ensekirite nan peyi a, ke tout moun pè, yo pa ka fè anyen, yo pa ka fete, yo pa ka fè anyen. Menm si w te pòv, menm si w rich, jan l ye la an Ayiti, ou pa ka fete. Pa gen okenn mwayen pou fete. Bon, moun nan gen 2 gouden pou l ta fete, li pa pral menm avili, se kòmsi li ta avili tèt li, se kòmsi li te di, bon, men kote m ye, vin pran m, m gen kòb. Moun pa ka fè anyen, se yon pwoblèm, tout moun nan pwoblèm, tout moun pa, anfen. Se yon bagay, e jan m t ap di l oparavan, m pa konn nan konbyen tan ankò, konbyen tan ankò n ap fè pou n ap viv sitiyasyon sa yo? Konbyen tan? E franchman, m p ap janm rezime e sa k ap pase la a yon gouvènman, ou di mwens a yon gouvènman ki pase, oubyen a yon gouvènman ki la, oubyen e sa ki pral vini. Franchman, m pa wè avni nou nan sistèm sa nou ye ladann la a. Se pa paske nou gen yon gouvènman ki pa bon. Si w wè gouvènman pa bon, men w wè avni an, ou wè sa k ap vini demen, ou di, a, demen ka pi bon, nou ka gen yon gouvènman ki mye, ki kapab ede nou pou n ta sòti nan sa n ye la. Nou pa ka konte sou gouvènman. Nan sitiyasyon peyi a la, mwen menm, mwen bay responsablite a 3 gwoup de moun. Sa se mwen. Ou gen dwa di m se pa vre, ou gen dwa di m se vre, ou gen dwa se ou. E m ap pral di sa, m konnen gen moun ki gen dwa pa kontan, gen moun ki gen dwa kontan, men e Ayiti se sa, se sa nou manke la tou, se tolerans. Nou di n ap viv nan demokrasi, si m di m pou pouvwa a la, s on pwoblèm m gen ak gwoup zanmi m ki nan opozisyon. Si m di m nan opozisyon la, s on pwoblèm mwen gen ak yon gwoup zanmi m ki nan pouvwa. Donk, sa vle di ou pa lib pou chwazi. An Ayiti ou pa lib, ou pa ka chwazi, ou pa ka di w pou sa ou pa pou sa. Si w pou sa, donk, s on pwoblèm, si w pou lòt la, s on pwoblèm, w ap toujou gen yon pwoblèm avèk yon gwoup moun. Sa vle di, Mathias, sa k ap fèt zanmi pa m? Otniel, sa k ap fèt guys? M ap swete di nou joyeux Noël pandan m ap fè ti pale avèk moun lakay mwen yo. Nou konnen. Donk, mwen menm jan m t ap di l la, li s on pwoblèm nou gen, nou gen yon pwoblèm de, nou gen yon pwoblèm avèk tolerans, nou pa tolere frè nou an, nou pa tolere zanmi nou an ki nan lòt pati a, men nou rayi l de preferans, nou ta prefere tiye l, tankou n aksèpte l pou nou di bon oke se chwa w, ou ka nan bò goch, m ka nan bò dwat, e sa pa anpeche ke nou mache ansanm, nou toujou zanmi, men nou toulede nou chak nou nan yon zòn, nou nan yon kan, pour le bien-être. Si nou vle ede peyi a, sista cheri, Tati, m wè w la wi, nou pa vrèman gen tolerans. pou n di ke moun sa se tèl moun, se tèl kan li chwazi, moun sa nan kan isi, lòt la nan kan A, youn nan kan B, men sa pa anpeche ke yo viv ansanm, pou ke yo kapab, pou le bien-être, sa vle di pou, yo ta toujou dwe mete men ansanm, sa k fè m di mwen menm, nan sitiyasyon n ap viv la la, mwen ba li, mwen di ke li, mwen atribiye l a 3 gwoup moun nan peyi a. Premye gwoup moun nan se pouvwa. M ap mande, bon, èske n gen pouvwa? Èske m ap rele l pouvwa? M pa konn ki non m ta ba li, men premye gwoup moun ki responsab de ensekirite nan peyi a la, li rele mesye yo ki nan palè oubyen whatever kote yo ye a, m pa konnen. Mesye yo la, yo menm, se premye gwoup moun mwen bay responsablite a. Paske yo la, non sèlman yo p ap fè anyen, epi yo menm tou yo enplike. Ki n di mo konsant. Si nèg la pa demantle gang, si nèg la pa fè anyen pou l retire gang, alòske li di se li menm ki gen pouvwa, se li menm ki gen otorite pou fè sa, l pa fè l, donk, sa vle di, èske se pa ou menm ki kreye sitiyasyon? M wè l konsa. Petèt m ka fè erè, petèt m ka mal wè l. Men m wè premye gwoup moun ki responsab ensekirite nan peyi a, se Leta. Dezyèm gwoup moun, se petèt boujwa yo, e ki yo menm gen yon fason ou yon lòt yo alimante vagabon nan peyi a. E m pa vle rele nèg yo vagabon paske, bon, ann rele yo konsa kanmenm paske si w kite bon chemen an, ou antre nan lòt la, sa vle di ou aksepte ou menm ke se yon vagabon ye. Alòske ou gen anpil lòt mwayen ke w te ka fè pou soti tèt ou nan sitiyasyon. Tout lajounen m tande y ap joure nèg yo pou y ap di yo, E, mesye, nèg yo, yo lage nèg yo nan yon katye, yo pa gen anyen, yo pa gen travay, yo pa gen. Monchè, mwen menm mwen grandi konsa. Mwen grandi konsa, mwen grandi m ap viv nan yon peyi, mwen grandi nan yon katye popilè. Yon katye popilè, e pou moun ki konnen Okap yo, mwen grandi nan yon zòn lòt bò pon, e nan Chada. Yon katye kote ki pwodui anpil sanginè, anpil malandren. Anpil nèg k ap fè sa k pa sa, men sa pa vle di ke tout nèg te oblije swiv yo pou sa. Chak nèg gen desten a yo, chak nèg wè kòman yo te konsevwa lavi, kisa yo vle fè ak vi yo, ki direksyon ou vle ba vi ou, tèt ou. Donk, si w chwazi pran wout ki pa bon an, donk se yon vagabon ye, e ou konnen sa ki ap tann ou nan yon sosyete ki nòmal. Donk, boujwa yo, nan yon sans ou yon lòt, yo petèt alimante zòn yo pou ba yo zam, katouch, e tout sa ke yo bezwen pou yo fè dezòd. Petèt yo te bay yo li nan yon sans ke li yo menm pou te pwofite a yo menm, men kounye a la m wè pa gen nèg ki ka pwofite moman sa. Pa gen nèg. Twazyèm gwoup la m kapab di se opozisyon an. Opozisyon an e. Kòm mwen wè sitiyasyon sa pa twò afekte yo, m ka di l konsa, l pa twò afekte opozisyon an. Pou vi ke jiska prezan, m ap gade la, m pa janm wè kote yo kidnape yon moun ki nan pouvwa. M pa janm wè kote yo kidnape yon moun ki nan opozisyon. M pa janm wè tande kote yo kidnape yon boujwa. M pa konnen. Si nou konnen yon gwoup moun, petèt se yon moun ki gen dwa kache, ki pa montre vrèman fas li, si l nan pouvwa oubyen si l nan opozisyon, oubyen si se yon boujwa li ye. Men jiska prezan, nèg yo konnen tout boujwa, moun ki gen lajan yo, m pa wè yo kidnape yonn nan yo, yon fanmi yo oubyen yonn nan yo, pou di ke nèg sa yo kidnape. M pa wè yo kidnape yon nèg ki nan pouvwa, pou di ke oke, yo kidnape yon nèg ki pran pouvwa, sa fè anpil tole. M pa janm tande kote yo kidnape yon nèg ki nan opozisyon. Èske nèg sa yo, se paske yo gen anpil sekirite? Èske nèg sa yo, m pa konnen sa pou m di. M toujou m ap gade, m ap swiv aktyalite peyi a, men m pa wè kote yo kidnape yonn nan nèg ki di ke se yo nan pouvwa oubyen nan opozisyon oubyen se yon boujwa ke tout moun konnen e klè, rekoni an Ayiti. M pa tande kote yo kidnape gwoup moun sa yo. Poukisa? M pa konnen. Se sa m ap di. Se sa m ap di. Èske se pa 3 gwoup moun sa yo ki responsab ensekirite a nan peyi a? Poukisa 3 gwoup moun sa yo pa janm, yo menm, yo pa janm kidnape? Yo pa gon, m pa tande kote yon pwòch yo kidnape? Admetan ke yon ansyen senatè, yon ansyen depite, ki moun pa ou nou tande ki kidnape? M pa tande, m pa tande sa. Sa vle di, nou ka konprann trè byen, èske moun sa yo, se yo egzan? Èske se moun ke yo pa ka jwenn? Èske se moun yo pa ka kidnape yo ye? M pa konnen. M ta byen renmen konnen. Men, franchman, franchman, m pa vle twòp rete sou politik la, paske sa ban m anpil, anpil kè kase. M pa vle twò rete sou li. Men, mwen menm m t ap plis pale de Nowèl, moman fèt, moman de pataj ki genyen. E poukisa m pa swete okenn Ayisyen, sitou sa yo k ap viv ann Ayiti an la, m pa ka di yo bòn fèt. Paske pa gen moman an pa pwopis, moman vrèman pa apwopriye pou m di yon moun ann Ayiti bòn fèt. Vi sitiyasyon peyi an, vi sa k ap pase nan peyi an, vi jan Ayiti ye la nan moman an, mwen menm mwen pa chwazi vrèman pou m di yo bòn fèt. M ka toujou di yon moun jwaye Nwèl, yeah, se moman, jan Arly di la, li ta anvi reviv yon fèt Nwèl, men ak kisa? Kòman? I don't know. Donk, se pa yon bagay ki evidan. M pa konn nan konbyen tan ankò, nan ki lè nou ka viv yon moman konsa. E se pa fasil. E m ap pwofite di tout moun ki anba live la yon Merry Christmas, Joyeux Noël. E nan moman sa, yon moman de pataj. E yon moman ke tout moun ta anvi an gwoup, an fanmi, an zanmi. Non sèlman kowona ralanti fèt la, men m konnen pou Ayiti, kowona pa vrèman an vòg, se pa yon bagay ke moun yo twò panche sou li pou ta di ki anpeche yo fete, non. Se sitou moman de ensekirite, se sitou moman de, se sitou sa ki genyen nan peyi a, e moun yo pa gen yon kyetid despri, moun yo pè, donk se sa ki anpeche moun yo fete, m pa vrèman, se paske moun yo, se pa paske moun yo pa anvi fete, se pa paske moun yo, m konnen pa gen mwayen, a vrè di, pa gen mwayen pou moun yo fete, pa gen mwayen, sitou mwayen ekonomik yo trè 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 fèb pou grann majorite nan popilasyon an. Men jan, li te toujou prèske konsa, moun yo te toujou gen anpil pwoblèm, men sa pa anpeche yo fete. Merry Christmas, Debbie! Merry Christmas! Donk, jan m t ap di l lan, se konsa, moun yo pa vrèman pa gen kyetid despri pou yo fete, paske yo pè, se, nou konnen fenomèn nan an Ayiti kounye a la, sa k fè l. Donk, se avèk anpil tristès kanmenm n ap viv sa. E, franchman, mwen pa wè kòman pou m ta di yon moun bòn fèt an Ayiti nan moman sa. Donk, se pa evidan. E m ap pwofite di nou tout ki anba live la, Merry Christmas, Joyeux Noël a nou tout. E yon fason ou yon lòt, e nou oblije fete l kanmenm. Menm si kè nou pa kontan, vi sitiyasyon an peyi an, men nou fè le devwa kanmenm pou nou fete l nan fason pa nou. E sa k fè m pran ti moman sa pou m fè yon ti live, pou m di nou, nou tout Joyeux Noël, Merry Christmas, malgre sitiyasyon peyi an, malgre tout sa ki genyen, malgre tout pwoblèm ke n ap andire, men nou pran desten nou a de men kanmenm pou n ka fete li avè nou, avèk zanmi, fanmi. E donk, moman sa, m kwè fanmi mwen pa vwa mwen, e kanpe, e di nou, ap swete nou Joyeux Noël. E se yon moman, yon moman de pataj, yon moman de jwa, de bonè, men, e franchman, no way, pa gen okenn, anyen pa ranpli, anyen pa, pa gen okenn kondisyon pou ke yon moun ta fete an Ayiti. Donk nou prefere kanmenm di jwaye, nou di jwaye Nwèl, men bòn fèt la, m pa wè l, m pa wè l de bon ton. M pa wè kòman nou menm nou pral di yon moun, yon moun an Ayiti, bòn fèt. Pa gen mwayen vrèman. Pa gen mwayen pou yon nèg di yon moun Ayiti bòn fèt. E nou prefere di moun yo kanmenm jwaye Nwèl. Kòm se moman Nwèl la, se Christmas, se, donk nou di, n ap di moun yo jwaye Nwèl, men Mwen menm, m pa wè l de bon ton pou m ta va di yon moun ki Ayiti bòn fèt, vi nou konnen sitiyasyon peyi a jan l ye. E se kanmenm avèk jwa n ap jwe ti mizik nou e enjoy ti moman nan fason pa nou. E n ap pwofite kanmenm pou n di tout moun Joyeux Noël. Merry Christmas. Merry Christmas, Joyeux Noël a tout moun ki anba live lan. E se yon moman nou te ka pataje, men malerezman li pa pwopis pou n ka pataje, pou n ka, se pa, franchman moman an pa pwopis. Moman an pa, nou pa ka di moun yo bòn fèt, nou pa ka di moun yo bòn fèt. Nou oblije di tout moun ki an Ayiti Joyeux Noël, Joyeux Noël, Merry Christmas. Men, Bossa Combo k ap jwe pou nou, Joyeux Noël, Merry Christmas. Se le bon vieux temps, hein. Se moman kote tout moun te konn vrèman ap enjoy mizik sa yo nan tan pase yo. Moun yo te konn vrèman enjoy moman sa yo, men kounye a la, kounye a la franchman pa gen no way, pa gen okenn mwayen vrèman pou yon nèg ka fete. Pa gen okenn mwayen pou yon nèg ka di yon moun bòn fèt, pa gen mwayen vrèman, men n ap di moun yo kanmenm, Merry Christmas, Joyeux Noël a tout moun, a tout Ayisyen sitou, k ap viv yon moman de, m pa vle di yon moman, yeah, yon moman ki nan lavi tout Ayisyen ki vrèman chokan, ke sa choke tout moun. Yon peyi kote ou pa ka viv, yon peyi kote ou pa ka enjoy moman sa yo, franchman, m pa konnen kisa n ta di pou sa, men moman sa yo se toujou yon moman de jwa. Tout moun bliye si w te, si w malerèz, si w malere nan moman sa yo. Tout moun bliye si ou gen kontansye avèk yon moun. Se plito yon moman pou pataj, pou moun pataje, rejwi ansanm an zanmi, an fanmi. Men Ayiti pou le moman, n ap viv youn nan moman ki pi grav nan istwa nou. E se youn nan rezon ki fè m pa ka oze m di tout moun bòn fèt, men plito, jan tradisyon an mande l la, Joyeux Noël e Merry Christmas a nou tout. Mwen te jis monte live pou m te swete yon Joyeux Noël a nou tout, a fanmi, zanmi ki lwen ou de lwen ou de prè, yon moun ki lwen, fanmi ki lwen ou prè, e n ap swete yo Joyeux Noël. Merry Christmas a nou tout. E mwen swete nou nou enjoy moman an malgre tou, malgre tou, bon m pa ka pale de enjoy, bon petèt yon zanmi, yon fanmi ki pa nan peyi a kapab enjoy li, kapab enjoy moman an, kapab fete l, men yon moun ki an Ayiti, yon fanmi, yon zanmi ki an Ayiti, vrèman, m pa wè okenn mwayen pou yo selebre moman sa. M pa kwè gen okenn mwayen vrèman pou yo fete fèt sa, pou yo fete Nwèl la. M pa kwè gen okenn mwayen. Donk, ankò yon fwa, avan ke m ale, m ap pwofite di tout zanmi, tout fanmi mwen yo, e Joyeux Noël, Merry Christmas. E mwen renmen nou anpil. E mwen swete sitiyasyon peyi nou chanje e na gen yon Nwèl e kòm n abitye genyen l nan tan pase yo. Bèl dekorasyon, anpil mizik Nwèl nan tout radyo. M pa menm kwè, m pa menm, bon, se pa menm evidan menm pou mwen tande yon bon chante Nwèl nan peyi a nan moman sa la. Donk, Joyeux Noël nou tout, Merry Christmas. Mwen te kontan fè ti live sa pou m te swete nou Joyeux Noël, pou m te fete avè nou e nan live la. Donk, mwen, n ap wè yon lòt fwa, n ap gen yon lòt live. Mwen di nou tout ankò Joyeux Noël, Merry Christmas, deja yon bòn ane. E m panse avan ane a fini, n a gen yon lòt live pou n di tout zanmi, tout fanmi yo yon bòn ane. Bye, Joyeux Noël ankò, Joyeux Noël, Merry Christmas tout moun.